Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fè w plede doute, menm mete dlo nan je w. Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fè w plede doute, menm mete dlo nan je w. S on konsèy m vle ba ou. What's up guys? Welcome back sou chanèl lan. Jan nou wè m la m pa twò byen parèt, m ansanm avèk ti frè m la. So, jodi an la, se birthday madanm mwen la, li pa ansanm avè m la. M ap degaje m la, pare ti bagay, fè kè l kontan. So, m te deja kòmanse achte bagay, m te bliye ouvè vlog lan. So, nou pral dèyè ti flè la, konprann, pou n fè l ti surprise. Konprann? So, jodi an se pral yon bèl jou, bèl jou. M vrèman kontan, se premye fwa tou nou pral pase birthday ansanm. So, se yon bèl jou, yon bèl moman. Epi, m panse ke se yonn nan moman pou eseye mete madanm ou pi kontan, paske sa se jou pa l, se moman pa l, konprann? So, pral ba l love, ba l tout bagay, tankou tout sa m panse l renmen. Se yonn nan moman pou montre lanmou pou moun nan, make sure moun nan kontan, make sure 24 hours birthday sa, se yon 24 hours li kapab di, l ap di yonn nan pi meyè moman pou li pandan ane an, konprann? So, rete ansanm avè m. Whoa, guys, misye pral lage. Gade yon kout pik. Yeah, so, m nan yon ti solèy la, jan nou wè. Misye di m mèt ekri yon powèm. So, si m mèt ekri powèm nan, comment down below. Ok, so, m pral antre anndan, rete ansanm avè m. Yeah, so, m out la, nou deyò, nou pral antre nan yon store la. Yeah, nan Stop and Shop la. So, m pral vin achte kèk ti bagay la pou wife lan, ou konprann sa m di w. Rete ansanm avè m, guys. Oh shit, la gen pi bèl blad, man. Mwa, sa ka fè mwa. Yeah. Men sa sanble yon bagay fanm k ap ba fanm. Yeah. So, We loaded. Sa m ta pran kòm blad la menm. Kote? Oh, yeah, yeah. So, m pran bèl flè la, bèl, bèl flè pou madanm mwen. Kounye a, m kwè m pran blad deja, m pran balèn deja, m deja gen pifò bagay la. Jan nou wè a, flè an byen bèl, ou konprann? M pral fè l yon bèl surprise jodi an. Kounye a nou prale, nou prale, m prale, m prale nan adrès kay lan. Oh, m ap pran ti pòm. Pran ti pòm tou? Yeah. Ah. Ok, bagay serye guys, bagay serye k ap fèt, bagay serye. E ti pòm mi an. Wi. Pòm yo bèl men. Yeah, pòm yo vrèman bèl. M pran de sèlman. Ou pran de? Panse m te pran yon koulè sa. Oh, pran nan sa non. Pran nan, nan, nan sa. Sa yo? Yeah. Men ban m kite sa. Pa di mwen sa manke. Hein? Yeah, pran nan sa pito. Sa yo bèl. Sa yo pi. Ah. Ou pran de nan sa? Yeah, sa yo bèl, wi, man. Sa yo ka jis pi chè, but sa yo sipoze bèl anpil. De bèl bagay la. Sa mwen renmen sa. Sa bèl. Sa bèl anpil. Flè an, m pran bèl flè pou madanm mwen. So, de sa yo la, vrèman move. So, rete ansanm avè m, n ap soti deyò epi nou pral nou prale nan kay lan. M ap pale, m santi vwa m anndan. Anndan bagay la. Smith Beats. ki rèd, rèd, rèd la. Rèd anpil. Misye ap pete nan machin nan. Oh! He needs some milk. Mwen wè de pete, de kalite pete yo melanje. De kalite pete melanje, guys, m pa bezwen ba w. Yeah. You know what I'm saying? Yeah, so, nou nan wout la, m pa konnen nan konbyen tan n ap rive, paske n ta sipoze rive nan 1 hour, but jan bagay la ye la, m pa konnen. So. N ap double 1 hour. Yeah. Anyways, n ap rive kanmenm. Lè m rive nan kay la, m ap montre nou lè m rive, avan m antre. Gen aktivite nou gen pou n fè nan kay la. Yeah, nou gen aktivite, yeah. Nou gen kèk bagay pou n fè nan kay la, jan n ap gade l la dèyè an, baby yo dèyè an, anpil se surprise yo. Gen aktivite dèyè a, you know what I'm saying? Yeah, so. Lè n rive talè nan kay la, n ap wè. So guys, m rive nan antre an la. So nou pral antre, kenbe m nan. Yeah. Alright guys, so sa se kòmansman, nou kòmanse de filme, dekore anndan. So n ap gen chans pou nou wè tout rès la apre, nan yon ti tan. So, se konsa m te vle, se konsa m te vle, m te vle pou chanm nan sanble, pou kabann nan te tou anndan, konprann? Yeah, li bèl konsa, li vrèman nice. Byen relax paske se nou k ap la, pa gen timoun la. Pa gen timoun la. Epi, ou pa pral menm fè manje menm. Yeah, yeah. Nou la pou yon ti tan. Nou pral mete blag la, konprann? Anndan pral byen, byen bèl la, guys. M byen tcheke sou dra, èske dra bezwen chanje? Paske m bezwen fè madanm mwen vin ak dra. Ah. Ou konnen m pa twò konn si anyen ki ta pou yo di, m ap fè l vin ak sèvyèt m ale. Yeah, la se la sèvyèt. Alright, so nou gen lòt blad la toujou. Yeah, jan nou wè a, guys, anndan an kòmanse byen bèl la. Anndan an te deja bèl, so n ap mete l pi bèl. So. Alright, guys, n ap pran yon ti tan ankò. Ok, so guys, nou poko fini. But, men kote nou ye, so sa se antre an ki pral la. Ou konprann? Sa se antre an, lè n antre pral wè sa. Epi, pa bliye sa se flè a, epi m pral konsa. Mami, happy birthday! Ou konn fanm avèk fanm yo konn jan. M ba l flè a la, ou konprann? Epi lè l vini, TV. Se flè toujou la, l ap pase sou flè, flè sou chèz. Blad, blad, blad. Oh! I forgot to say that. Nou pral mete ti balèn atè an. Yeah. Ou konprann? Ti bagay serye, bagay serye, bagay serye. On sèl bagay ki pa twò bon. And then li sot nan douch la, l fè yon bagay, m pa konnen. Apre sa, bagay serye. Beni. Bagay serye. Beni. Gen happy birthday la, le bon. Gen ankò, m pa montre nou la. You are number one. Sa vrèman bèl tou. Kabann nan. Kabann nan. Oh my God! Kabann nan vrèman bèl. So pou m di nou byen guys, m fè yon bagay nan ti jan, paske m pa t vrèman gen aksè m te bezwen yo, m fè l nan yon nivo ke m kapab, ou konprann, paske m konnen m ap fè l kontan kanmenm. So, m pran l konsa, m tou pran chanm nan ansanm avèk salon, tout bagay, epi nou tou konekte ansanm. So, kabann nan tou la, byen bèl, bèl kè, bèl blad. Yo, vrèman, vrèman, vrèman bèl. So, m ap tann madanm mwen pral vini talè la. So, li pral antre, madanm, li ka rete yon bon tan. But lè l vini, n ap wè kòman antre an pral ye lè l vini. Apre sa, m M pa konnen si m ap ouvè blad toujou pou m mete atè an. Apre sa, sa se yon happy birthday tou ankò. Nou pral ouvri l talè. Nou poko fini nèt. M sonje ti nou di sa. Talè, guys, nan de pòt la frape. Hey! Ok, pa li menm. So, ok. Bon, nou prèske fini. Nou prèske fini. TV an la, m pral ouvè l la tou pou lè l vini pou l ka gen ti bagay li renmen. Apre sa, gen flè toujou, nou ka mete, si nou vle. Balèn yo, nou rete. Ok. Apre sa tou, guys, nou achte yon ti balèn byen santi bon tou. Oh, n ap bezwen sa, wi. Yeah, n ap mete l nan douch la. Paske gon evènman k pase nan douch lan. Fò m fikse sa. Ok. N ap limen balèn, mete nan douch lan, epi gen lòt balèn nou pral mete atè an. So, big, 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 big thank you for my brother, paske li ede m anpil pou nou fikse sa yo. Pou kont mwen la, m pa t ap gentan fikse tout, m pa t ap gentan. Jan m di nou an, guys. Nou prale fini tout bagay yo epi n ap wè next lan, ok? Rete ansanm avè nou. Alright. So guys, nou resi fini. M pran yon bon tan, nou pran yon bon tan la anpil pou nou prepare chanm lan. M kontan anpil. Jan bagay la sanble la, madanm mwen ap chòk lè l antre. Paske men kòman konsèp la. M pral etèn limyè an, tout limyè ap etèn lè l ap antre. M deja etèn li, m poko ka montre nou tou. Fò nou chòk tou. Ou konprann? Tout limyè ap etèn lè l ap antre, n ap wè kòman bagay yo pral sanble. Ou konprann? So, anndan an vrèman, vrèman bèl. Li pran nou yon bon ti tan pou nou pare l. Nou ka wè bèl flè nan antre an. Apre sa, nou mete ti balèn, blad yo, jan m te di nou yo. Tout douch lan tou, m pral montre nou douch lan tou. So, kabann nan, kabann nan byen bèl tou. So, m pa wè manke anyen, anyen la. Apre sa, flè an la, sou tab lan. Lè l vini, m ap just surprise li a flè an tou. So, anndan an vrèman, vrèman bèl. Anndan an bèl anpil. Anndan an vrèman, vrèman bèl. Serye. So, m pa ka tann li rive la, li nan wout. So, lè l pral antre, m ap just fèmen limyè yo. Epi, madanm mwen anndan. Madanm mwen anndan. Nou pral surprise li. So, m pral montre nou douch la. Ok. Ok, sa e antre douch lan jan nou wè an. Atè an, tout atè an se flè. Ti balèn toujou. Epi lè n antre nan douch lan, men antre douch lan. Ou wè sa m di w? So, sa se lè n antre, sa e flè, tout, tout, tout. Sou senk lan se flè. Tout twalèt la se flè. So, bagay mèvèy nèt. Gon fil k ap swiv mwen. Ok. So, apre sa, anndan douch lan byen bèl tou. Bèl ti douch. Jan n ka gade. Ou konprann? Bèl ti douch. Bèl, bèl ti douch. Nou ka gade. Nou antre anndan la, nou fèmen la, benyen, epi nou fè mèvèy anndan li la. Ou konprann? Apre sa, pou m klè menm, m vrèman eksite. M vrèman eksite. M kontan anpil. M kontan anpil, anpil. So, m ap tann madanm mwen vini la, wè sa m di nou. Bon, nou pral kòmanse talè la, talè. Nan yon ti tan konsa. Epi gon bèl happy birthday tou. Lòt bò an m te bliye di nou sa. Li trè trè bèl. Comment anba videyo an, ok? Comment anba videyo an pou nou di m kòman nou wè chanm nan. Èske nou fè yon good job? Ok? So, pa bliye si w fenk ap gad videyo an tou, subscribe. Peze bouton subscribe lan pou jwenn tout videyo n ap lage. Ok, I'm coming. Limyè, limyè, limyè. So guys, jodi an fèt madanm mwen. Nou ka comment happy birthday anba videyo. Men fè m santi kòman nou santi nou tou. Epi fè m santi kòman nou santi reyaksyon li ye, kòman nou santi videyo an, preparasyon, tout bagay. So, m kontan anpil, anpil, anpil. Vrèman, vrèman, vrèman kontan. Vrèman, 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 vrèman kontan, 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 kontan. Yeah, so, n ap fèmen pati sa, nou pral soti. Epi, ap yon ti pati nan soti an, sa ap yon ti jan pi private. So, nou pral soti talè, n ap yon ti pati nan videyo an. Epi m ap di Ayen mèsi paske li te vin ede m. San pou kont mwen, m pa t ap ka fè tout sa yo, guys. Li te vin ede m pou m prepare birthday madanm mwen. Jan m di nou an, n ap wè talè. So guys, nou fin prepare nou kounye a, nou pral soti. So madanm mwen sot byen enjoy, byen enjoy lè l antre la, surprise, vrèman kontan, ba l bèl flè, m kontan anpil. So, ou byen bèl manmi, ou bèl anpil. Mèsi. Lè sa deja wè fanm nan videyo a tou, yon ti kiss. Ah, menm si bouch la gen fa. Yeah, so, nou pral soti, nou pral nan restoran, nou pral fè ti manje, ou konnen. Nou grangou tou, hein? Nou pral fè ti manje. My God. M ap montre abiman an. My God. Apèn, e sa m pral montre la, nou kòmanse di my God, my God. My God. Oh my God. Look in my baby. Look in my sweetie. You're so sweet, babe. So, nou pral manje. E ou menm? Oh, look in the boy. Gade m non, damn. Oh my God. Bagay serye, bagay klas k ap regle, ok? Bagay klas. So, comment anba videyo an, guys, di m kòman nou wè nou. Èske n pa move? Wòch, manman. Oh, ah, oh, ah. Yeah, so, nou pral soti, jan m di nou, nou pral nan restoran, nou pral manje. Lè nou rive anndan an, n ap wè, epi n ap wè next video an, ok? So, nou rive, nou rive nan restoran an. Nou rive. So, nou pral manje, nou pral desann la kounye a la pou nou antre nan manje. Jodi an m vrèman kontan, m kontan anpil. Oh my God. Menm si nou te wè mwen yon ti jan bèbè nan dènye klip la, m tèlman te gen yon bon sipriz, ou konprann, mwen vin yon ti bèbè, but ou konprann. Te gen excited. Yeah. Men kounye a nou pral manje. Yeah. Nou pral manje, guys, so. Ok. Okay, thank you. So as you can see, guys, we here. We here nan restaurant. So, nou pral manje, so. Nou poze nou la toujou, ou konprann. Jodi a bèl jou, bèl jou. Vrèman kontan anpil. So, si n tande anpil vwa la, moun gen moun la nan restoran. Baby. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Yeah, so, n ap tann manje an la, nou chita. Ou konprann? Nou ti jan grangou la tou, wi. So, nou tounen. We back. We back. So nou tounen guys, nou sot nan restoran, nou sot manje. Vant mwen vrèman rèd la. Vrèman, vrèman, vrèman rèd. M ap fè nou abitye avè mwen anpil. Vant mwen rèd anpil, so. Nou sot pase yon bèl ti moman ansanm la, nou byen manje. Madanm mwen vrèman kontan. Si nou wè m pa pale, ou konnen m ap enjoy moman an jodi a. Yeah, it's your time. Jou relax mwen, ou konprann? So. Padon si m fè pele an, ok? Yeah, so, madanm mwen ap enjoy li jodi an, nou kontan anpil, anpil, anpil. Kounye a la, nou pral bwè ti gwòg nou, ou konprann? Nou pral byen sou la, aswè a. So, guys, n ap di w mèsi paske w te pran tout tan w gade videyo an ansanm avè nou. N ap di w mèsi pou w kapab like, comment, subscribe, share videyo an. Mèsi a ou menm. So, ou kapab toujou ekri nou, DM nou tou pou di nou kisa ou vle kòm next ou ta renmen wè sou channel lan, ki ide. Pa bliye follow nou sou Instagram, n ap wè non an anba videyo an tou. So, see you soon, guys.